Sa deja se Black MC Haiti. Nèg Laskawobas, m grandi nan Kemp, so. On talan deja konfime. Trè byen, on talan deja konfime. E nou pa kapab ankò. Jodi a la, Black MC. Ebyen, pale avèk nou, di nou non, nou wè nou ekri yon bèl mizik, sitou sou kesyon kriz k ap wonje Laskawobas, ki se elektrisite, kote ke kouran endekse, kouran endekse, e lameri la endekse majistra, kisa w ka di avèk piblik lan, kisa ki pouse w ekri yon mizik parèy? E rezon fè m ekri mizik sa jounen jodi a n ap gade sa n ap andire anndan vil Laskawobas. Kote nou pa gen dlo, nou pa gen kouran, so nou pa janm jwenn yon lidè ki di bon, e etan done pèp sa te vote m, m dwe pran responsablite m an chaj. M dwe wè kisa m dwe fè pou m mete pèp sa nan limyè. Ebyen nou pa janm jwenn yon moun ki deside pale pou nou. E okontrè nou menm n ap mande, n ap pale pou afè nou, e sa nou dwe bezwen, sa nou genyen, sa nou dwe jwenn pou nou itilize. W ap wè yo plis, kòman m ka di sa, yo plis fyè, yo plis kwè nan manipile nou. Sa vle di, jounen jodi an, se pa sèl mwen menm ki fache. Mwen menm m fache pa m nan, m jis ekri l sou yon kaye epi m vin fè mizik ansanm avè l. Men gen moun ki fache pòdyab, se paske yo pa ka chante. Al, yo t ap di plis toujou. E jodi a e pa sèl mwen menm ki fache, men m kwè se tout moun ki fache. N ap manifeste, n ap mande kouran, n ap mande dlo. Sa n ap mande yo, y ap itil tout moun. Kit ou te gen whatever sa w te gen lakay ou te chaje tout sa w te bezwen, kouran ap itil ou. Se Dèlko pa ka fè tout yon jounen ap mache. Ok, sa vle di kouran ap itil ou. Nesesite a menm mande mizik sa a. Nesesite a mande mizik la, se sa paske jodi a nou konnen ke nou nan yon sitiyasyon kote blakawout ap wonje Laskawobas, piblik lan nan fè nwa, tout aktivite nou nèt sanse paralize. Jodi a nou genyen l, demen Dye ve nou pa genyen l. Men nou wè mizik ou a ou endekse dirèkteman li Cayetane, poukisa, a ki fon? E pa bliye, mwen m toujou di sa e m ap toujou di sa. Gen yon seri de bagay ki fèt nan vil Laskawobas, egzanp lè w wè Ibo vini, vin tire gaz, vin bat moun, yo gen pouvwa dèyè yo, gen otorite dèyè yo. Sa vle di gen bagay k ap fèt jounen jodi an, e se paske gen chèf, ok. Se paske gen chèf, se paske gen yon dwèt ki tape. Si pa t gen yon dwèt ki tape, li t ap pirman difisil pou te jwenn n ap manifeste, se pou kouran. Se pou dwa nou n ap manifeste pou te jwenn, so, se gaz ke nou te vin pran. E m kwè, Madam Wilson, ou konn tout sa k ap fèt yo. Ok? Ou konn tout sa k ap fèt yo, dayè se chèf ou ye, ou dwe pran responsablite w an chaj. Paske m t ap, m te branche w yon pandan manifestasyon epi Madam Wilson te di, se pa afè kouran ke moun yo ap regle. Ok? Sa, deklarasyon sa a pwouve ke tout sa k ap fèt, tout sa n ap pran la a, pa gen kouran. M gen enpresyon ke se youn nan bagay, se youn nan deklarasyon ke majistra fè ki koze mizik sa. Natirèlman, si ke n ap manifeste jounen jodi a, tout moun wè nesesite a, poukisa n ap manifeste? Ou menm ki chèf, ou di se pa pou sa ke n ap manifeste vre. Dèyè kisa nou ye? Bon, sa se yon gwo entèwogasyon. An nou pèmèt avèk oditwa la pou nou kapab ankò tande mizik la. Epi n ap kanpe, nou ka toujou kanpe mizik la pou n fè yon ti kòmantè. On the beat. Peyi nou pa kapab ankò. Black MC Haiti. Poukisa pou n jwenn kouran fòk nou manifeste e aprè se ITMO ki vin manipile nou, nou pa kapab ankò, non nou pa kapab ankò, nou pa kapab ankò, Laskawobas pa kapab. Poukisa pou n jwenn kouran fòk nou manifeste e aprè se ITMO ki vin manipile nou, nou pa kapab ankò, non nou pa kapab ankò, nou pa kapab ankò, Laskawobas pa kapab. Nan blakawout nou pap kapab, n ap revandike pou dwa n, se ITMO ki vin ban n gaz, madam Modi ou fout koupab nan sa pèp sa ap andire w. Alò, lè w di, ou di nan mizik lan, nou, n ap revandike pou kouran, pou kouran, epi nou wè se ITMO ki vin bay gaz, ou di madam Woodly li responsab. Sa w vle di pa la? E raple w ke sa k pase semèn pase a, e Jean Claude Dumeny frape, e pou nou pran John 23 frape, se pa premye moun ki frape nan dosye kouran sa a. N ap raple nou Didier Fragile te tonbe nan menm kad kouran sa a. Sa vle di, jounen jodi a, moun kontinye ap frape nan yon pwoblèm konsa, e pou kontinye gen de moun k ap di se pa pou sa ke n ap goumen, se pa pou sa. So, jounen jodi a, w montre ke ou vrèman konplis nan tout sa k ap pase. M pa konn si w dakò avè m. Dakò. Lavi nou pa ka dire, rest in peace. pèp la ki konnen si li pa gen pwoblèm dlo sa pa gade w, pwoblèm kouran nou pa mele w, men poukisa nou te vote w nan pyès non nou ou pa mele. N ap revandike pou dwa n ou pa wont se idmo rele. Poukisa pou n jwenn kouran fòk nou manifeste e aprè se idmo ki vin manipile nou. Èske ou ka di nou ki, èske se ou menm ki ekri mizik lan, sinon èske se yon moun ki ekri l oubyen ou jis chante l? E sa pa premye mizik mwen. M gen plizyè mizik nan lari deja, Vanite, Kite m ba w love, Manzè Rèd. E m te gen yon mizik nan moman bagay yo te pi cho, lè Pòtoprens ki te se Pran konsyans. Sa vle di sa pa premye mizik sosyal mwen. Ah, sa vle di ke ou abitye ekri. Ya, sa pa premye mizik sosyal mwen, m gen yon mizik ki se Pran konsyans. Sa vle di tout mizik mwen, se dwèt mwen ki sou tout. Ok. Pa kapab ankò, non nou pa kapab ankò, nou pa kapab ankò, Laskawobas pa kapab. Poukisa pou n jwenn kouran, fòk nou manifeste, e aprè se idmo ki vin manipile nou. Nou pa kapab ankò, non nou pa kapab ankò, nou pa kapab ankò, Laskawobas pa kapab. Nou kanpe an malfini, nou gade ti pèp la kou poul nan fènwa ke y ap dòmi pandan lakay yo gen. Mwen renmen sa wi, nou kanpe an malfini, n ap swiv ti pèp la, n ap gade ti pèp la kou poul. Sa ap mache, sa ap monte. Poul chaje kòb ap debloke, malere pa jwenn menm yon pye poul, sa n voye al reprezante se yo menm ki mete sou kou l. Nan bouch nou gon sèl kantik, n ap fè gis, n ap fè teyat, Laskawobas ap gen limyè wi nou raple n depi ki dat. De majistra pa fè y ap chak jou ap lanse bèl pwojè wi men poutan tout se teyat. Nou di non ak blakawout, Laskawobas nou bezwen wout, se nou ki pou kanpe tòf pou nou sispann vote moun sòti. Men, nan peyi nou, kòm dabitid, lè nou ekri jan de mizik sa yo, nou wè trè souvan ke nou menm ki atis yo, gen de travay nou fè sitou nan milye riral yo, lè nou fè yon tip de mizik konsa, trè souvan otorite yo pran nou mal, yo gade nou tankou yon advèsè, sitou lè w pran egzanp nan laprès, trè souvan otorite yo, yo toujou gade nou kòm advèsè yo, kòm de moun ki toujou kanpe an opozisyon avèk yo. Men yo bliye ke si se travay nou menm lè w raple w, verite blese. Wi, verite a blese, men èske ou menm ou pa pè antanke jèn pou w ekri yon mizik parèy e kote ke ou endekse dirèkteman yon otorite an plas? E youn nan rezon ki fè m pa pè, se paske m ap pale verite. Sa se youn nan rezon ki fè m pa pè. Dezyèm rezon ki fè m pa pè, se paske m plase pou m di sa m ap di a la a. Twazyèm rezon ki fè m pa pè, se paske m gen yon pèp ki ansanm avè m. Ok. Li tan pou n gon lidè k ape panse pou nou, se pa sa k ap ranse sou nou. Nou vle viv tankou moun tou, tankou moun tou. Poukisa pou n jwenn. Daprè ou menm, pa viv tankou moun nan, se otorite nou yo ki. Natirèlman, natirèlman, tout pwoblèm yo. Pran, fòk nou manifeste, e aprè se ITMO ki vin manipile nou. Nou pa kapab ankò, non nou pa kapab ankò, nou pa kapab ankò, Laskawobas pa kapab. Poukisa pou n jwenn kouran, fòk nou manifeste, e aprè se ITMO ki vin manipile nou. Nou pa kapab ankò, non nou pa kapab ankò, nou pa kapab ankò, Laskawobas pa kapab. Poukisa pou n jwenn kouran, fòk nou manifeste, e aprè se ITMO ki vin manipile nou. Nou pa kapab ankò, non nou pa kapab ankò, nou pa kapab ankò, Laskawobas pa kapab. Poukisa pou n jwenn kouran, fòk nou manifeste, e aprè se ITMO ki vin manipile nou. Nou pa kapab ankò, non nou pa kapab ankò, nou pa kapab ankò, Laskawobas pa kapab. Chacha Prince, on the beat. Sòti fè djaz, Matyas Balde, Yannick Bell, Kane Kalite. Nan mizik lan ou pale de otorite pou Laskawobas vote moun ki kapab. Daprè ou menm, moun nou vote yo deja yo, yo pa, se de moun ki pa kapab. E jounen jodi a, se pa daprè mwen menm, men se daprè yo menm. Ok? Se pa daprè mwen menm Black MC, men se daprè yo menm, paske yo pwouve ke yo pa kapab vrèman. Ok. Men kisa ou mande tou pou nou fè, piske lè nou vote, pafwa se emosyon ki koz nou vote, nou vote de moun ke nou konnen pa kapab, men petèt moun nan li menm li genyen de mwayen, sinon non l te twò fò nan E m di sa la nan mizik la tou wi. Li lè li tan pou nou vote lidè k ap panse pou nou. Se pa moun k ap ranse sou nou. Sa vle, li lè li tan mwen m vle pou n ap vote moun nou wè ki gen kapasite ki kapab jere. Gen moun nou voye ranpli yon pòs, nou tou wè l pa ka. Imedyatman nou voye l, so e paske li mete deyò, nou degaje nou, nou. Men l pa kapab vrèman. Like, tout lidè ke nou gen la, ki pase nan Laskawobas yo la, nou wè yo pa kapab, sa yo fè? Wè, men kounye a la, ki enplikasyon ou menm, antanke sitwayen angaje nan kad batay pou ke Laskawobas gen de reprezantan valab e onèt nan nouvèl eleksyon ki pral fèt yo? E m ap mande ak tout jèn Laskawobas, piske nou konnen se jèn gen pou vini anfas yo pòdyab, ki deja nan yon nesesite, ki yon nesesite san parèy, e ou vini ou ba yo 1000 goud, yo souvan tonbe. Sa m ap mande ak jèn yo, ann sispann vote pou 1000 goud. Ann kwè nan moun ki kapab fè yon bagay pou nou. Olye ke se 1000 goud li mete deyò, demen si Dye vle, a 1000 goud sa l ap di w se achte l te achte pouvwa. Ok? Li lè li tan pou nou vote yon seri de moun nou konnen ki di bon, mwen menm m ap antre a kouran Laskawobas e ki kòmanse travay. Se pa kote li l ap ba w bèl pwomès, li di w li pral fè tèl bagay non. Men se yon moun ki deja mete men nan pat la e ki pwouve ke l kapab, ki alò, kòmanse ap travay. E ann sispann vote moun pou 1000 goud, ann sispann gade moun sou aparans. Sa a se youn nan bagay k ap kraze nou, aparans lan. Trè byen. Bon, nou konnen ke. Zanmi oditè, oditris Radyo Nòdpèch, 95.9 la, fan de lemisyon Ann Pale, ebyen w ap tande mizik sa a, se Black, Black MC Haiti. Haiti ki fè. Manipile nou, nou pa kapab ankò, non nou. Mizik lan li menm li genyen tit Nou pa kapab ankò, e ladan li degaje li fristrasyon li epi avèk pwoblèm k ap wonje kominote a nan kesyon nan sa ki gen a wè avèk elektrisite. Pa kapab ankò, nou pa kapab ankò, Laskawobas pa kapab. Nan blakawout nou pap kapab, n ap revandike pou dwa n, se Udmo ki vin ban n gaz, madam Modi ou fout koupab nan sa pèp sa ap andire, koz lavi nou pa ka dire, rest in peace DJ Fragile, koz sa ou. Ou pa konnen si madam Modi tande mizik sa deja? Kòman? Èske ou pa konnen si madam Modi li menm li tande mizik sa? M panse si l tande li t ap byen bon pou li, li t ap pran konsyans. Pa wè avni w sou do nou kòb y ap ranmase lavi dwe. Depi w woule sou Radyo Nòdpèch, espesyalman emisyon sa a, madam Modi deja tande l, piske se youn nan moun ki pa janm pa branche. M t ap kontan si l branche, m t ap kontan si l branche vrèman. M t ap kontan si l branche pou l te tande mizik sa a jis pou l te konprann ki sitiyasyon nou lè n ap manifeste pou l sispann rele Udmo, pou l ede nou okontrè pran lari ansanm avè nou mande kouran nou bezwen kouran se sa ke nou bezwen. Ou pap janm pou kòw, kouran 24 la nou bezwen m konnen w pral di m mande Wouzin vin pale avèw janti m pa sou joure w men se pèp la ki konnen si li pap gen pwoblèm dlo sa pa gade w pwoblèm kouran nou pa mele w men poukisa nou te vote w nan pyès non nou ou pa mele nap revandike pou dwa n ou pa wont se Idmo rele hein. Poukisa pou n jwenn kouran fòk nou manifeste e aprè se Idmo ki vin manipile nou nou pa kapab ankò non nou pa kapab ankò nou pa kapab ankò Laskawobas pa kapab poukisa pou n jwenn kouran fòk nou manifeste e. Zanmi oditè, mizik sa w ap tande a li titre Nou pa kapab ankò se yon jèn atis Laskawobas ki Black MC Haiti e li menm ki ekri mizik sa. E pou li kapab degaje santiman li epi avèk pwoblèm elektrisite ki genyen nan komin nan. Nou konnen pwoblèm elektrisite a se yon pwoblèm k ap wonje kominote sa a depi bèl lirèt, malgre tout efò ke n ap fè, popilasyon an pran lari, mande, fè revandikasyon yo pase. Anpil fwa ke se Edmo ki vini e nou konnen, jan m di nan mizik lan, se Edmo ki vin bat nou, se Edmo ki vin tire. E genyen yon jèn gason la a aktyèlman la ki toujou malad paske l te pran yon bal bò kou. E bal sa se Edmo yo menm ki te ba li toujou nan kad revandikasyon kouran nan komin Laskawobas. Sa vle di klè ke mizik la n ap tande la, tout sa ki di yo se de pawòl verite, se de pawòl ki m panse ki rive sou nou e m panse ke nou satisfè de travay atis la. E atis kòman ou menm ou konprann ou lè w fin ekri yon mizik parèy? E lè m fin ekri mizik sa, m ap imajine m nan plas lidè sa yo, lidè ki deside, ki di bon, nou menm lè pèp sa ap manifeste, n ap rele vin ba yo gaz la, m imajine m si e te mwen menm kòman m t ap ye. Ay imedyatman, m t ap fin tande mizik sa, m t ap tou pran konsyans. Sa vle di, daprè ou menm ou ta byen renmen ke lidè sa yo, yo pran konsyans, sa vle di ou estime mizik ou an gen bagay ase ki pou fè yo pran konsyans. Yes. Aprè se Idmo ki vin manipile nou, nou pa kapab ankò, non nou pa kapab ankò, nou pa kapab ankò, Laskawobas pa kapab, nou kanpe. Andedan peyi an malfini, nou gade ti pèp la kou poul. Nan fènwa ke y ap dòmi, pandan lakay yo gen anpoul. Chaje kòb ap debloke, malere pa jwenn menm yon pye poul. Sa n voye al reprezante, se yo menm ki met pye sou kou n. Nan bouch nou gon sèl kantik, n ap fè dis, n ap fè dat, Laskawobas ap gen limyè, wi nou raple n depi ki dat. De majistra w pa fè y ap, chak jou w ap lanse bèl pwojè, wi men poutan tout se teyat. Nou di non ak blakawout, Laskawobas nou bezwen wout. Se nou ki pou kanpe tòf, pou nou sispann vote moun sòt. Li lè li tan pou n gon lidè k ap byen panse pou nou. Se Atis la, si toutfwa ou ta gen yon bagay ou ta vle di avèk gran piblik la k ap tande w la, jèn fanm, jenn gason parèy ou, nan minit sa, kisa li ta ye? E bat pou nou pran desten nou an men, pou nou konn kiyès n ap vote nan eleksyon ki pral gen la, pou nou sispann vote moun ki gen je k pa wè vrèman. Trè byen. Mande pèp la pou l ka vote moun ki gen zye, moun ki wè byen. Yes. Ok. Byen, nou sanse rive nan bout, paske nou pral nou gen yon dezyèm pwen ki enpòtan pou nou pataje avèk gran piblik la. Gen yon lòt envite ki deja nan wout pou rive nan radyo nou. E si w ta gen yon dènye mesaj, yon dènye mo avèk piblik la e sitou avèk otorite yo, kisa l ta ye? E avan m di dènye mo a, te m pase salye Sheltis, kameramann mwen la. Jodi an ki se birthday li, epi nou gen Vision Transport, zanmi sa yo ki ede mizik lan soti, ki se Vision Transport Anderson, so anpil love pou ou. E Lamine, so youn nan lekòl ki ede m, ki mete m la jounen jodi a ansanm ak mizik lan. Epi Mèt Laventure depi Kemp, e manmi m depi Kemp, Woodline depi Bapouli. M salye tout moun sa yo, Madam Lilia. E pou m di moun Laskawobas, e mizik sa, m t ap kontan si l gen videyo. M ap mande fason ke nou ka ede m reyalize videyo sa, la enpòtan. Pa bliye nou ka jwenn mwen sou YouTube ki se Black MC Haiti, Facebook Black MC Haiti, e pou WhatsApp mwen se 49 36 93 04. 49 36 93 04. Yon moun ki deside, ki vle ede m pou m reyalize videyo mizik sa, so w ap kab tape 49 36 93 04. Moun Laskawobas, se te yon plezi. Bèw.